Se chans mwen pou m rankontre avè w menm. E avan yè m rankontre avè w, m wè w. Ou trè bèl anpil wi. Bon m ta renmen fè yon ti pale avè w la men kote m ta renmen fè yon ti pale avè w la menm. Pa gen pwoblèm pou n fè yon ti pale, men kòm m pa konn pale lè n ap kanpe nan lari pale ak moun, la se yon plaj di bò otèl la, nou ka fè yon ti peye l pou n antre n al pale? Ah ok, ok, m pa gen pwoblèm m pale avè w non. Paske ou trè bèl anpil fò m ta pale avè w. Se pa tann dat m bezwen yon ti grenn. Men kote moun ye isi yo menm? Ah, ok. Men konbyen kòb pou antre anndan sa menm? Anndan, 300 dola yo. 300 dola, wi. Ebyen m pa gen pwoblèm, ok. Kote m met lajan? Rete. Talè, lajan genlè m bliye lajan. Non, ok. Non, talè. Ok. E men, pòt la va ouvri li. Ou avèk machin? O, e machin sa? Ah, oh, pa fè sa pè. Ouvè pòt la, la, m ka antre. A m antre non, cheri. Pa pale cheri. Kote w mennen m nan la se m wè anpil moun la. Ay, bèl ti grenn tankou se ou, se ou pou m jwenn. Kote n ta chita la menm pou n pale la? Ebyen cheri, kote n ta chita pou n pale ou kote w ap fè avè m la menm? Se yon bèl ti kote wi. Se kote pou m ta mare bèt mwen. Gade bon ti kouche bèt. E la mwen wè moun chita sou yo. Sa e bèt ki pou manje yo. Ebyen cheri ann pale non. Wi cheri, fò m ta fè yon ti benyen. Cheri ou di m men, m pa t konn si m ta vin men, ou ta di m mache a bout savon. Wi byen, sa e lanmè wi li ye, lanmè. Sa pou fè bout savon an? Sa e lanmè wi. A men cheri se tout tèt wòch m konn benyen sou so, m nan so m konn benyen wi. Sa se lanmè pou al benyen pou plonje pou benyen. A men cheri m pa pwason non, m pa pwason, m pa konn plonje non, m pa pwason. Ebyen si w pap mennen m benyen m pral pran lòt nèg pou m al benyen wi. Ou pa di m pou m mache a bout savon. Ebyen mwen di w m pral pran lòt nèg. Men cheri m pa wè sa w di m nan la. Ebyen m kite w. Men cheri ou pa ka kite m non paske ou pa di m bagay sa yo m pa konn benyen ladan. E pa sa ki mennen m. Ebyen si w pa pral benyen m pral chèche lòt moun m al benyen wi. Cheri, men mwen cheri, men mwen cheri. Bon kote ti vakabon sa sot la li menm an? Kiyès ki vakabon an? Bon kote w soti la ou menm nan ou menm? M ap pale a madanm mwen kounya mwen sa w vin fè la ou menm? E pa vye kèk granmoun tankou w pou konn fè sa ki rele lanmè. E si w konn sa? Cheri sa w gen cheri, m ka ede w? Benyen m anvi benyen cheri. Ou anvi benyen? Wi m di mawozo a mennen m benyen. Kounye a, ay fout li, ay fout li, ti. Cheri, ay, m se yon ti mawozo li ye. E nèg granmoun li ye wi cheri. L ap pale m de tèt wòch, de bout savon, lanmè pa bezwen bagay sa yo. Manman, manman, ou pa janm. Men se lè m konn ap benyen se sou tèt wòch m kanpe m benyen. Cheri, wè men cheri, e gwo flannè m ye cheri. E kòmsi m gon jaden flè cheri. Tèlman jaden flè la donnen cheri. Premye flè l donnen e ou m pote l. Wè, e se pa ka konsa. Li pa konn benyen non cheri. Gade gade eta nonm nan cheri. Li sanble sa pase l ap di m de, l ap di m bout savon, tèt wòch. Sa se lanmè, se granmoun mwen ye, se granmoun mwen ye, se konsa m konn benyen. Sa se lanmè, sa se plaj pou n al plonje, pou n al fè e la Ou pa di m sa cheri, ou te di m vini pou n pale. Men ou pa di m pou m al benyen. Cheri, Epi nan pale a gen tout sa wi. Non pa m se papa fèy. Non pa m se Slany. Flanny. Slany. Slany. Wi. Slany. Wi. Dakò, li te mande w non cheri. Ti mawozo. E ti mawozo l ye cheri. Laplaj. Papa fè m di w pa ka pran fanm mwen la mwen menm. Ou pa ka pran fanm al dèyè bout savon an pou m ka benyen avè l. Kòman ou pou benyen avè l la? Kòman ou pou benyen avè l la? Kòman ou pral benyen avè l la? Non monchè, retire kò w la pou m al benyen avè l. Cheri, cheri! Retire kò w la. Retire kò w la, vakabon. Vin, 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 vin. Anje, bon ale, bon ale. Se ou menm ki fè sa wi. Se ou menm ki fè sa wi. E ou fè sa, enbesil. Ou pa Se ou menm ki fè sa wi. E se m pa ka nan bagay koze wi. Se ou menm ki fè sa wi. M di m pral dèyè bout savon pou m benyen avè l. E ou fè sa wi. Si gen youn nan nou la ki kwè l prè pou demokrasi, leve men dwat anlè, vin eksplike sa sa vle di, paske mo demokrasi se yon angajman pou pèp ki vle viv tankou moun.